Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou timoun ki renmen malad toutan. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, mwen toujou ankouraje w pataje l. Lè w abòne, sa fè m konnen gen moun ki gade videyo a. Lè w kite yon like, ou fè kè m kontan. Ou ban m ankourajman pou m kontinye fè lòt videyo. Se sa? Si w ap gade byen, w ap wè m kanpe anba yon gwo pye medsiyen. Sa se gwo medsiyen. Gade l byen pou w wè wi. Gade l byen pou w wè wi. Epi w konn sa k nan men m nan yo la? Sa yo se rasin medsiyen an. W ap rache jèn pye medsiyen avèk tout rasin. W ap rache yo. W ap mete yo bouyi. W ap bay pitit ou a ki renmen malad toutan an 3 beny. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Nan peyi Afrik, yo rele pyebwa sa a jatwofa. Epi ann Ayiti, yo rele l medsiyen. Se yon pyebwa ki gen rezistans menm nan dezè. Pa gen bèt sou tè a k manje l epi. Depi w moun ap pase sou paj la ou pa abòne, vòlè ou ye. Dibengo dibenga. Ya! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Resèt pou timoun k ap malad toutan.